Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nou pa nan studio nou, donk nou oblije enpwovizyone pou n pote nouvèl sa pou nou ki se futur advèsè ekip America a nan CFU Club Championship la k ap fèt nan mwa jiyè k ap vini la. Donk plizyè advèsè yo fè tiraj la yè, donk advèsè yo koni e Panto a jwenn yon klèb Trinidad epi America li menm, donk se sou America nou pral pale, America jwenn yon klèb ke nou poko janm jwe ansanm avèk li, donk rete jiska lafen pou nou konn tout detay sou klèb sa. Donk nou konnen abitid la deja, se konsa nou konn abitid fè videyo nou yo. Donk se sa, nou konnen ke America se li ki te nòmalman ekip ki make plis gòl nan konpetisyon an, se li ki nan chanpyona nasyonal la, e se li m ka di ki te a yon tan ki te meyè ekip lan, men ki ta pral fayi nan dezyèm tou konpetisyon an, men sa pa t anpeche yo pran twazyèm plas la e kalifye yo pou CFU Club Championship. Kisa pou n konnen de CFU Club Championship la? Fòk klèb ayisyen an, ki se America k ap jwe ladan l, fòk li fini omwen nan rive nan final pou li kapab kalifye pou klèb Caribbean Cup. Caribbean Cup la, se tankou Europa League nan zòn Concacaf la. Donk, pou li te kapab kalifye pou Caribbean Cup. E nan Caribbean Cup tou, se yon konpetisyon a lon tèm li ye, m kwè l kòmanse de out jiska desanm pou 2024 sa la. Donk, y ap kalifye pou li si toutfwa yo rive nan final CFE Club Shield la. Donk, y ap kalifye pou Caribbean Cup. E Caribbean Cup tou, si 3 plas yo, 3 premye yo, sa vle di chak chanpyon an, sa ki rive nan final la avèk sa ki fini twazyèm la, ap kalifye pou Lig dè Chanpyon Concacaf la. Donk, se anje sa ki la, se anje sa ki genyen, ki fè ke America des Cayes ap goumen pou l te kapab rive lwen nan konpetisyon Caribbean Club Shield lan, CFU Shield lan. Donk, jan m t ap di nou an, yo fè tiraj osò lan yè, e kounye a nou konnen advèsè li an. N ap pote detay pou nou sou klèb sa. Donk, non klèb lan se Village Superstar FC. Li ap evolye nan D1 nan chanpyona peyi Saint Kitts lan. Donk yo kalifye pou CFU Club Shield lan e se pral premye advèsè America nan konpetisyon sa. Donk yo fè li, konpetisyon an fèt avèk uityèm de final otomatikman. Se sa nou pote pou nou. Donk n ap envite w abone a chanèl la, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo. Pa ezite di nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa, si nou bezwen plis enfòmasyon tou. Donk, m panse n ap fè yon lòt videyo pou nou pale de sa, pou nou pale de konpetisyon sa, pou nou pale de sa America ka fè. Donk, se tout enfòmasyon sa m te pote pou nou. M ap di nou mèsi dèske nou te rete jiska lafen. M ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.